Bon Kara, ou konnen egzakteman poukisa m touye manman w. Epi tou, ou te konn moutre m ke w ap kanpe ansanm avè m pou m chache jistis pou manman m wi. Bon, pa t gen kwen ou te bezwen ede m. Bese ton w lè w ap pale ansanm avè m tande Lilou. Ban m di w yon bagay, m pa t gen pwoblèm pou w te pini manman m yon lòt fason. Men tiye l la, ki solisyon l pote pou ou? Kisa w jwenn kòm rekonpans? Rekonpans ke w chita la, kounye a ènmi yo pral tiye w. Èske w santi w alèz konsa? Kara, mete w nan plas mwen, si se te manman m ki te touye manman w. A ki kè m ta pral gade manman w nan je pandansetan m konnen li touye manman m? Ou menm, kijan w t ap aji? Ou pa menm bezwen pèdi tan w nan tann nan tann repons nan menm, paske w gentan wè kijan m t ap reyaji. Se jan m pral bat ou a, e fason sa m t ap fè l wi. Kara, w ap gen kè pou bat mwen vre? Pandansetan w konnen se jistis m t ap chache pou manman m? Ou byen di wi cheri. W ap chache jistis pou manman w, mwen menm tou m ap chache jistis pou manman pa m. Kounya la, se lè jistis pa m nan k rive. Nou pral fè l. Ebyen Kara, m pa gen anyen m ap di w non. Sonje gon Bondye nan syèl la k ap gade w. Yon fason ke Lumi li menm ki t ap chache jistis pou manman li. Ebyen, nan chache jistis, Kara avèk MD arive kidnape Lumi. San rann kont, Lumi bay tout detay ki te genyen. Ebyen, fanatik mwen yo, bonjour ou bonswa. Mwen vrèman kontan pou m pote pou nou yon bèl analiz sou bèl grenn feyton sa ki se Mizè Lumi. Ebyen, fanatik mwen yo, vini gade ansanm avèk mwen ki mizè Limi li menm pral pase. Paske nan moman la, jan n ap gade a, Limi pa gen manman. E Kara menm pwopoze Limi ke l ap tiye l. Ok. Kara li menm ki pa ka tann ankò e li pa ka wè Limi devan je l ankò. Li di MD devan ann ale, Limi sipoze mouri jodi a menm. Ebyen fanatik mwen yo jan mwen te di nou yo, ebyen pandan mesye dam yo arive kote Limi, lè yo rive yo pa jwenn Limi, Limi disparèt. Mezanmi se yon mirak, mwen sonje li te di gen Bondye, gen Bondye tout bon vre, Limi li menm disparèt. Tèt Kara vin cho li pa konn kisal dwe fè e anplis tèt MD cho tou paske Limi disparèt yo pa konn si li moute si li desann. Ebyen fanatik mwen yo ann gade ansanm avèm kote Limi li menm disparèt la. Demwazèl, demwazèl, ede m silvouplè. Nan ki sans m pral ede w la madanm? M ap gentan di w ede m. Ede m, m pa konnen. Mwen santi m wont, franchman. M pa t janm panse si Ketura te ka brize kè m nan nivo sa. Pou jan l gentan gate m, pou jan m gentan renmen l, pou jan piti sa gentan fè m adikte ansanm avèk li a. Epi se kou sa li te sere pou mwen. Si yon moun te di m bagay sa, m pa t ap janm kwè. Men bon chans pou mwen, mwen wè avèk de grenn je m. Mwen wè! Mwen wè Ketira avèk yon lòt nèg. E tèt mwen p ap ban m manti, nèg sa se mennaj li! M pa wè kisa m sipoze fè nan ka sa. Tanpri, ban mwen yon konsèy. Èske mwen sipoze abandone Ketira oubyen padone l? Ebyen fanatik mwen yo jan mwen te di nou an ke mwen sot moutre nou kòman Limi li menm sove. E mesye dam yo menm an palan de Kara avèk MD tèt yo cho. Yap fè tèt yo travay pou yo konnen kijan Limi li menm fè disparèt. E Kara li menm menm di MD èske se pa Cliff ki vin libere Limi. Bon, Kara li menm deside jwenn ansanm avèk Cliff pou li kase mete nan men Cliff pou l konnen kòman Limi fè disparèt. Èske se pa Limi, èske se pa li menm ki libere Limi? Donk, Limi li menm k ap esplike jèn fi sa a kòman li te fè arive kote l te ye a. Ebyen fanatik mwen yo, ann al gade ansanm avèk mwen kote Limi li menm t ap esplike demwazèl la men ki tray ke li t ap pase. Demwazèl, ou kòmanse pale avè m byen pwòp epi w pran men m ou kouri avè m. Poukisa w oblije fè sa? Demwazèl, ou pa konn sa k sot rive m la. E kidnape wi yo sot kidnape m. Oh, kòman kidnape a? Wi, yo kidnape m e yo pral touye m e sa k fè m sove. E men moun sa yo k touye manman m tou. M vle èd ou. Nan ki fason m ka ede w? Ede m! Yo gentan konn kote m rete. Si w te ka ban m yon kote pou m rete, l t ap bon. Men non demwazèl, li enposib, m pa konnen w, m pa ka annik pran w m al mete w lakay mwen konsa. W ap aprann konnen m, m vle w ede m. Franchman, m pa wè, m pa wè kòman m pral ede w la non. Si w ede m, ou p ap pèdi sa non. Nan ki fason m p ap pèdi sa? Gen bagay k ap vini toujou. Tankou kisa? Ou pa bezwen konnen gen bagay k ap vini toujou. Sèlman ede m soti nan lari a pou yo pa jwenn mwen. Ok, antouka ann ale non. Lè n rive n a pale plis. Fanatik mwen yo, Kara li menm ki pran lari pou l al chache konnen ki kote Cliff ye. Ebyen, fanatik mwen yo, jan nou te di l la, li rankontre ansanm avèk Cliff. Depi sou vizaj nèg sa, se yon nèg ki danjere anpil. Nèg sa sanble pa manyen anyen ki fwèt. E son nèg ki toujou fache toutan. Ebyen, fanatik mwen yo, Kara li menm ki tèlman awogant, se pa de bri li pa fè ansanm avèk Cliff pou l konnen kijan Limi fè disparèt. Ebyen, Cliff li menm ki pa pran nan presyon, li tèt pou tèt ansanm avèk Kara. Tout sa Kara di l, li di l yon lòt. Ebyen, kote ke Cliff li menm ta pral bon sou Kara si l Paske Kara potko fin peye l tout kòb li te dwe li yo. Ebyen, li di Kara fòk li remèt li tout kòb li. Kara vin fè yon ti poze nan sa li t ap di Cliff yo. Ebyen fanatik mwen yo ann al gade ansanm avèk mwen kòman sa te pase, kòman diskisyon an li menm te fini. Cliff, ki tenten sa w fè m la? Kisa m fè w Kara? Ou pa konn kisa w fè m? Kisa l ye? M pa konnen. Ou pa konnen? M flou la. Ban m di w, a chak lè m kidnape Limi, Limi toujou sove. Kisa k pase? Pa di m se ou menm ki dèyè tout bagay sa yo, Cliff? Talè Kara, ki enterè m gen nan Limi? Ki ki mòd de kesyon sa w ap poze m nan la? Sa k pou di m si w pa renmen ansanm avè l, se ou menm k ap pede fè l sove. Imajine w, avan yè li sove nan men m, mwen jwenn li, epi maten an li sove ankò, kòman l fè sove? Epi, depi jou Limi sove a, m pa janm tande w, pa janm rele m nan telefòn. Kara, desann. Ou wè se yon misyon m te jere pou ou. Ou wè jan w ap pale a la, e pawòl van, oke? Pawòl van? Se sa w di, mwen se pa sa m panse. Imajine w ke depi jou Limi sove a, ou pa janm rele m non. M voye al chache l. Se yon vye konpatriyòt mwen m genyen ki ede m jwenn li. Men maten an l sove ankò wi. Ebyen, bagay yo pa piti tande. Sof ke, lè m fè yon misyon pou ou, pran sa an gwo. Paske mwen menm se misyon m jere sèlman. E vre? M pa t disponib, sèke m te gen lòt bagay ke m t ap fè. M pa di w depi yon moun ap travay pou mwen, tout lòt travay li yo l ap mete yo de kote, se pa m nan ki an priyorite, w pa konn sa? Pa gen moun ki restavèk ou la, oke. Ebyen cheri, depi w ap travay avè m, ou se restavèk mwen, ou pa t konn sa? Ou se restavèk mwen, e lajan m w ap pran. Gad vizaj moun sa, Cliff p ap janm ka restavèk. Ey, ban m di w yon bagay, bese w devan m tande. Ou pral di m kot Limi ye. E si ou di m Limi pa nan men w, e lè m vin dekouvri ke Limi e nan men w li ye, sa p ap dous pou w ditou. Kale m rès kòb man. Hum! Kòm ou te fè travay ou a byen pou m ba w rès kòb ou a, ti sousou. Eskize tande, ban m pase. Pòv. Kisa Cliff panse? E pa konsa poze l ap trete m de pòv epi se lajan m l ap manje? Ebyen Cliff ou mèt tann mwen m ap rive sou ou. An, panse tout travay mwen fin fè a pase an ven konsa epi ou menm ou la w ap manje lajan m epi l visye l ap mande m rès kòb. Aprè demwazèl la te fin rive lakay li ansanm avèk Limi. Li t ap poze Limi yon pakèt kesyon Kijan l fè libere kote l te ye a e anplis èske l te gen papa, kòman manmi li fè mouri? Limi te di li pa gen papa, li menm rekonèt li pa rekonèt papa l la. Ebyen Limi pa t arive di demwazèl la kòman manman l te fè mouri. Paske se yon istwa ki long anpil. Limi te di l lè li fin fè yon ti poze, lè tansyon l kòmanse desann, bon, l a esplike l kèk bagay de sa. Ebyen, demwazèl la pa t fè tèt di, li te eseye konprann Limi e li te bay Limi kote pou li rete kanmenm, malgre tout bagay sa yo. Ebyen, aprè yo te fin diskite pawòl yo, Limi te chita nan yon ti kwen, li t ap reflechi. Ebyen, ann al gade ansanm avè m kòman sa te ye. Jodi a fè plizyè jou, m pa janm wè manman m. M pa konn sa k pase. Poukisa manman m ale kite m konsa? Poukisa m pa janm wè l? Manman, ou te di m w ap toujou la pou mwen. W ap toujou pwoteje m. M bezwen ou nan moman sa a. Moun ki te toujou vle ede m, kounye a l kanpe anfas mwen. M pa gen moun ki pou ede m. M poukont mwen kounye a. Bon, kisa pou m fè? Kote m ta vle kòmanse? Kote m dwe kòmanse? M santi m sèl. M santi m ta touye tèt mwen. Ebyen fanatik mwen yo se kòmsi Kara li menm te konnen se Cliff ki te libere Lumi. Donk fanatik mwen yo ann al gade ansanm avèk mwen e tande tou kote Cliff li menm t ap pale ansanm avèk Lumi li t ap di l piga l pran lari paske li sispèk Kara ka gen kontwòl li. Lumi li menm ki t ap remèsye Cliff anpil paske li libere l kote l te ye a. Ebyen, ann al gade ansanm avè m e tande kòman sa li menm pase. Limi? Wi. Poukiyès lakou sa? Lakou sa? Pou byen di w, se pandan m t ap kouri a, apre lè w te fin lage m nan, m kontre yon demwazèl, se li menm ki mennen m la. E pa de chache m chache w non, Limi. Vrèman? Wi, se pandan m ap pase devan la, epi m voye zye m mwen wè w la. Depi lè w te lage m nan, se kouri m kouri pou yo pa t jwenn mwen. Epitou m kontre yon demwazèl, li mennen m la. Mwen ba redi, li pa t vle ede m. Ou konn sa m ap di w, Limi? Veye pye w pou w pa tonbe nan tou. Paske m sispèk Kara gen kontwòl nou. Sa k fè sa? Paske l sot jwenn mwen talè a, l ap poze m yon pakèt kesyon. Kesyon? M ta swete w fè silans tou. Wi m fè silans, se paske m ap pwoteje w. M pa vle kite anyen rive w ankò. Paske m konprann sitiyasyon an. M kontan sa. E m ap di w anpil mèsi paske w te chwazi ede m. Ok Limi. Men sèl sa m ap di w, pa sòti san bezwen. Paske Kara gen yon jenòm ansanm avèk li. E si w ta kite jenòm sa gen kontwòl ou, l ap mal pou ou. Ok, ou m wè kiyès wi. Paske se li menm ki te kenbe m dezyèm fwa. Ok. M ta swete w rete nan kwen kote w ye. Pa sòti san bezwen. M ap fè sa. Limi, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm ankò. Ou mèt prepare w, m pral ede w jwenn jistis. Ok Cliff, mwen prè pou nouvo gè sa k pral genyen an. Ebyen ok, nou pral fè tout bagay nòmal. Ebyen fanatik mwen yo, apre Cliff li menm te fin pale ansanm avèk Lumi an, li te bay Lumi yon fòs ke l ap ede l batay. Ebyen Limi ki pa t ka tann ankò, li te rale telefòn li, li fè yon apèl, li rele Kara. Kara pa t ka konnen kiyès ki te rele l la. Lè li mande se kiyès, ebyen fanatik mwen yo Limi di l se advèsè l. Li tou mande l èske li prè pou gè a. Finalman Limi tou koupe apèl la. Ebyen Kara li menm te enkyete pou sa ke Limi te di l la. Vwala ke Kara tou rale telefòn li epi li rele MD pou yo pale de sa ki sot pase a. Ebyen fanatik mwen yo ann al gade ansanm avèk mwen kòman sa te pase apre Cliff te fin bay Limi yon ti fòs. Ann al gade ansanm avèk mwen kòman sa te vin pase aprè. Ou wè jodi a, m sipoze met pye m atè. Jistis pou manman m sa a kòmanse pran twòp tan. Jodi a menm m sipoze pase nan yon lòt faz. Alo? Se kiyès? Alo? Se advèsè w. M swete w prè pou gè a. O o! Manzè gen odas li rele m nan telefòn lè fini l koupe apèl la nan figi m. Epi, e pa l di m gè a kòmanse? Bon se sa m t ap tann. Poze w cheri, m ap rive sou ou. Talè, ban m rele MD pou l ka vin kote m. MD! Degaje w vin kote m lakay la silvouplè m bezwen w. Ok, degaje w. Tann dat sa m rele w menm. M panse yon bagay genyen. Si m pa t gen yon bagay ou panse m t ap rele w? E nou madanm. Ban m di nou. Talè a m resevwa yon apèl. Ou konn kiyès ki rele? Ou pa di m ap tande w. Mwen mwen k ap di la. Ou ta renmen konn kiyès ki rele m? Pale non madanm, m ap tande w wi. Limit. Limit? Jan w tande. Limit, limit nou te pran la wi. Limit bag. E li menm di m gè a ap kontinye. Se sa w pa ta panse? Shit. Limit atake move bò wi. Hum. Manzè gen yon ti kou entèlijans sou mwen, ou pa konn sa? Ki kou entèlijans li la? Talè lè m t ap pale ansanm avè w la, m te pale w de Cliff? Yeah. Talè a mwen kote avèk li. E Cliff pa pale dous avè m menm. Sa fè m plis doute de li. Jan Cliff pale a ou sispèk misye? Anpil. Fanatik mwen yo, mwen te vrèman kontan pou m te pote pou nou bèl analiz sa sou bèl grenn feyton sa ki se mizè limi. Ebyen fanatik mwen yo, m ap di nou mèsi anpil pou pasyans nou e m ap tou pwofite di nou rete branche ansanm avèk mwen. E pa neglije gade tout sa ki lage yo e pataje, abòne. Tanpri silvouplè. E map tou pwofite di nou rete branche pou nou ka jwenn tout grenn videyo mwen lage sou chanèl la. Ebyen, se te yon reyèl plezi pou mwen te ansanm avèk nou nan bèl grenn analiz sa. Rete branche pou yon lòt grenn videyo. Mèsi guys.